Si w ap chache yon kay ki genyen 4 chanm a kouche, omwen 2 twalèt e demi, ou ta renmen l gen pisin, e ou ta prefere pou l pa nan HOA community, Homeowner Association, ou ta renmen l pa gen sa. Kay sa a, se yon bèl opsyon ke li ye pou ou. Li te sou makèt la pou 429 mil. Ou wè kijan l prive, l gen anpil tè ni devan e ni dèyè. Li te sou makèt la pou 429 mil e kounye a li 385 mil. Li pa fasil pou jwenn yon kay konsa ak pisin nan pri sa. Si ou menm oubyen yon moun ou konnen ap chache yon kay konsa e ou prè. Gen moun k ap mande èske li se bon lè pou achte. Nan ka sa yo, wi, nou ka di sa. Si ou menm ou prè mantalman, ou prè finansyèman, li se yon bon opsyon paske ou pare e ou gen chans pou jwenn yon bon deal. Nan jou sa yo, gen anpil kay sou makèt la ke genyen moun k ap achte. Akoz de sa, ou genyen plis chans pou ka negosye. Si ou ta ap chèche yon kay konsa e ou pare nan tout sans, kontakte m. Kay sa p ap rete nan pri sa ke l ye a, yo desann ni paske seller a reyèlman motive pou l vann. Ou kapab kontakte m, pataje l avèk yon moun ou panse k ka bezwen l e fè m konnen si w gen kesyon.